So, ansanm avèk kiyès nou ye la? Kòman w rele? Kòman w rele? M se Meoudji. Meoudji? Meoudji, moun ki bò w ye? Moun Lazil. Lazil. Bon bagay cheri, felisitasyon. E nou byen kontan wè w nan deba jodi a. E nou gon challenge. Alò, nou pral pran pri tout sa k sou yo la, nou pral fè egzèsis la byen rapid. N ap just annik fè egzèsis lan, epi tou pral ban nou pri yo. Ann ale, eseye kenbe mikwo sa mwen, paske m gon lòt bagay pou m fè. Mete l pre bouch ou. Ok? Ann ale, w ap di nou konbyen kòb ou peye pou penyen cheve w. Ann ale. 500 dola. 500 dola ayisyen. Ok. Ann ale, nou wè w gon bèl ti chèn nan kou w. Chèn yo toujou ap kache bagay. Konbyen kòb ou achte ti chèn sa? 500 goud. 500 goud, sa vle di 100 dola. 100 dola. E konbyen kòb ou achte mayo sa k sou ou a? Mayo sou mwen m achte l 250 dola. 250 dola. Ameriken? Ayisyen. Ayisyen, 250 dola. Ann ale, di nou byen rapid, konbyen kòb ou achte ti zanno sa k nan zòrèy ou a? Zanno m achte 50 dola. 50 dola? Ya. Bèl ti zanno, byen chita nan zòrèy ou. 50 dola. Ann ale, valiz la. Di nou konbyen kòb ou achte valiz la? M achte l 150 dola. 150 dola. Men l byen fre, l byen bèl. Bon bagay, 150 dola. Ann ale, e pantalon an? M achte pantalon an 250 dola. 250 dola? Wi. 250 dola ayisyen. Pantalon an. E sandal la? Di nou konbyen kòb ou mete nan sandal la? M achte sandal la 300 dola. 300 dola. Ok, nou wè zong ou byen bèl. Zong ou yo fèt byen bèl. Alò di nou konbyen kòb ou peye pou fè zong ou? 60 dola. 60 dola? Wi. 300 goud? Wi. Wi, 60 dola. Ok. Antouka, jodi an la, ou abiye pou 1660 dola pou vin nan match. Mwen menm k abiye pou tout kòb sa. M t ap bliye yon bagay, cheri. M t ap bliye yon bagay. M t ap bliye yon bagay. Li plis toujou. Di nou konbyen kòb ou achte linèt la. Oh my God. Linèt la, wè. M achte linèt la 500 goud. Oh wow. Byen chita lan. Yo, bay. Ou abiye pou 2160 dola. Oh, mwen! Oh my God! Vin kanpe cheri, vin kanpe, vin kanpe. 2160 dola. Ou abiye jodi an la. Monchè, bon bagay, felisitasyon. M pral, m pral, m gon dènye ti egzèsis m pral fè ansanm avèk ou la. Ou pral di nou, èske w vyèj? Non, vyèj a 25 ans, oh my God. E pa ou k vin ranje peyi a? Non, m pa vin ranje peyi. Men de kisa w vle pale ou menm? Tankou de kisa m vle pale? M te vin jwenn peyi a tou pa bon, m antre ladan l tou pa bon, m p ap vin ranje peyi pou okenn moun! Oh my God! Yo! Ou ouvri yon lòt chapit. Sa m vle di w, but, ou konnen gen moun ki fèt 21 mas pou rive 19 avril, natif yo se belye, gen moun se towo, gen moun se jemo, gen moun se lyon. E de sa m vle w pale, nan ki mwa w fèt epi ki. Mwad me. Mwad me w fèt. Sa vle di konbyen me? 25 me. Sa vle di si w fèt 25 me pou rive 21 jen, natif ou se jemo. Oh my. Ou se yon jemo. Oh, m pa t konn sa. Nou te byen kontan pou te patisipe nan challenge la ansanm avèk nou. E felisitasyon. Wi, mèsi. M espere kòmsi ou rive lakay ou an byen. Oh, mèsi. Ok, pa gen pwoblèm. Mèsi bokou. Dakò. Ok.